Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se samedi 27 juin 2026. Salutations à tout sila yo ki à l'étranger, sila yo ki nan peyi Dayiti, kòm toujou, n ap di yo byenvini. Gen aktivite e anba lavil. Gen dwòn, lapolis oubyen fòs lòd yo, yo lage, genyen bandi ki tonbe e gen baz ki pran gwo frap. Dabò fò m di nou ke genyen task fòs lan ki li menm frape nèg 103 zonbi yo o nivo de Gresye. Se nan sware vandredi 26 jen 2026 la. Gen dwòn ki lage, elikoptè ap siyonnen anpil kote, te gen anpil kout bal, dwòn yo tonbe aprè match Espagne Uruguay a. Gresye se pwoblèm. Fòk mwen di nou ke Gresye la a, se youn nan zòn kote ke bandi yo pran li, sa fè yon bon tan yo ladann, e tanzantan ou ta kapab di genyen dè inisyativ ke lapolis ap pran, gen dè inisyativ ke gwoup sitwayen yo ap pran, yon mannyè pou kapab fè fas ak pwoblèm sila. Dènyèman nou te fè yon emisyon pou n moutre w yon barikad ke popilasyon an, de konsè avèk lapolis, leve. Fò m di nou ke nan zòn Gresye a, ebyen gen yon veritab alyans. M pa konnen si alyans sa l ap fizyonèl antre popilasyon an e lapolis. A plizyè repriz ou gen chans pou wè popilasyon an ki ap deplwaye ansanm avèk lapolis pou al bay bandi afeksyon. Men malgre tou sa pa anpeche ke bandi yo toujou ap paweze anpil kote nan komin sila paske pwoblèm nan nèg yo sanse poko kapab rezoud li totalman oubyen yo poko genyen volonte pou rezoud li totalman. Paske le jou ou leta ayisyen li antre nan yon lojik pou kapab rezoud pwoblèm sa a, ebyen l ap rezoud li. Depi pa gen enterè ki antre an je. Men imedyatman se enterè nèg nèg ap defann, ebyen se pral veritab pwoblèm. Anba lavil, nan zòn Fò Senklè, te genyen dwòn ke lapolis te lage, m kwè sa jedi 25, jounen 25 lan, genyen plizyè dwòn ki tonbe nan baz sila a e genyen ti aktivite pou bandi yo. Gen plizyè bandi ki frape nan kad dwòn sa yo ke fòs lòd yo yo menm yo lage. Itilizasyon dwòn nan peyi Dayiti nan dènye moman sa yo la, nou ta kapab di se yon veritab komedi. Wi, sur toute la ligne. E komedi sa li menm li fè mò. Komedi sa fè dega. M pral eksplike w. Poukisa nou di komedi se paske genyen anpil kote la swa nan Pòtoprens, swa nan zòn pwovens, jiskaprezan poko gen yon dwòn ki tonbe. Lè w pran Plato Santral, poko janm gen yon dwòn. Menm yon dinamit, yon ti dinamit jwèt yo pa eklate. Sa vle di, Leta poko genyen volonte. Donk, m pral bay tèt mwen rezon le fèt ke mwen te di ke Leta poko genyen volonte. Men imedyatman volonte a vini, Leta li menm l ap pase a laksyon, l ap frape bandi trè trè fò. N ap chavire pou depatman Latibonit, alyans gang ak kokorat 100 ras lakòz 25 ka vyòl sou jenn tifi 14 pou rive 19 lane nan Machan Desalin e bandi yo pran plezi filme sèn yo. Sitiyasyon dwa moun yo ap degrade chak jou Bondye mete nan komin Machan Desalin kote zak vyòl ak agresyon fizik sou jenn fanm ap miltipliye e miltiplikasyon zak sa yo bay gwo kè kase. Daprè done ki soti depi anviwon 2 mwa, gang Savyen yo ak Kokorat 100 Ras fin siyen yon alyans teworis. Yo deja resanse omwen 25 ka vyòl kolektif. Sa ki pi chokan an, pi fò nan viktim sa yo se timoun ak jenn tifi ki sòti nan 14 pou rive 19 lane, k ap sibi mechanste anba men gang kriminèl 2 gwoup sa yo. Alyans gwoup gang Kokorat 100 Ras avèk Savyen depi plizyè tan vin mete la sitiyasyon moun ki nan komin Machan Desalin vin pi difisil. Genyen omwen 25 ka vyòl ki resanse nan komin Machan Desalin e kiyès ki fè vyòl sa yo? Mezanmi toupatou k ap gade Rèl Pwodiksyon nan moman sa, se bandi nan Kokorat 100 Ras ki yo menm mete tèt yo ansanm depi omwen 2 mwa, nou sonje sa. De videyo atravè rezo a kote chèf gang yo te debake nan Machan Desalin, de gang ki yo menm nan Kokorat 100 Ras te debake egalman nan Savyen. Donk nèg yo te fè yon alyans. Enben, alyans nèg yo jodi a vin panike lavi sitwayen nan komin Machan Desalin. Daprè enfòmasyon RL Production genyen, omwen genyen 25 ka vyòl bandi yo fè sou de moun ki nan Machan Desalin. E pami moun sa yo genyen de timoun ki genyen 14 an, 15 an, 19 an. Men sa ki parèt pi grav nan sitiyasyon ki ap dewoule nan komin Machan Desalin nan moman n ape pale la, se ke nèg yo pran plezi nan sitiyasyon sa yo, nan jan de sitiyasyon sa yo, pou yo filme videyo. Pou yo fè de foto antre yo, voye de foto nan gwoup yo, voye de foto bay lòt moun pou kapab imilye moun sa yo, yo fè zak sa yo. Men ban m raple pou nou rapidman. Nou sonje lapolis te mennen yon operasyon. De inite espesyalize ki nan nivo depatman, etranje ki nan depatman la, mèsenè ki la, nèg yo te lanse yon operasyon pou kapab debare wout Lakwa Peris la. Nou konnen bandi nan nivo Kokorat 100 Ras, nèg yo achte lajan kontan. Nou sonje operasyon sa, genyen de videyo PNH la filme, yo pataje sou rezo yo, nèg yo mande anraje, y ap debare Lakwa Peris. Genyen elikoptè, genyen de dwòn ki tonbe, genyen de bandi ki mouri. Donk nèg yo kite Joanis, nèg yo kite Lakwa Peris, pa genyen pòs peyaj. Apa de kèk moman, nèg yo soti nan lari a la, swa yo tire sou de machin k ap pase, yo kidnape de moun, eksetera. Men, bandi yo ki kouri, tout bandi yo pa mouri. Chèf gang Bandji ki li menm se pi gwo chèf nan gwoup gang Kokorat 100 Ras la, li ankò la. Li vivan. Genyen plizyè lyetnan nan gwoup Kokorat 100 Ras la, nèg yo ankò la, nèg yo vivan, nèg yo ap pran plezi yo. Donk, seri operasyon lapolis te mennen la nan Kokorat 100 Ras la, bandi yo kouri ale nan bouk Machan Desalin. Nan santrevil Machan Desalin, e depi lè sa, se nèg yo ki enpoze lwa yo. Pa egzanp, nan yon zòn yo rele Nyèl, donk nèg yo pran plezi nan vòlè bagay moun yo, machandiz moun yo, rantre nan kay moun yo, vòlè tout sa yo jwenn sou pasaj yo. Yo pran plezi tou, yo ap vyole de moun, yo kenbe de moun pou kapab fè lajan. E nou te pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou, ou menm ki se fanatik fidèl Eko Lakay, kote bandi yo enpoze lwa yo sou sous dlo ki nan nivo Machan Desalin. Sa vle di, on moun ki konn achte yon bokit dlo, enben, 25 goud, jodi a nan moman n ap pale la, donk fòk li genyen 50 goud pou l achte l. Donk nèg yo, yo enpoze lwa yo nan bouk Ti Rivyè Latibonit e Machan Desalin. Poukisa? Enben, nou konnen nèg yo pa ka monte sou wout nasyonal la pou yo fè lajan, mete pòs peyaj yo, eksetera. Enben, defèt, nèg yo ki nan sitiyasyon difisil, nan bouk Machan Desalin, yo ap fè zak malonèt sa yo sou sitwayen yo. Men sa ki parèt etonan, zanmi toupatou k ap gade RL Production nan moman sa, se ke Leta pa janm di anyen. Donk se de moun ki lage pou kò yo. E fò m klè ansanm avèk nou, genyen de moun ki nan zòn ki nan sitiyasyon difisil sa. Yo pa genyen lòt kote pou yo ale. Genyen de moun la, si yo pran zòn li, petèt li gen dwa ale Gonayiv oubyen Senmak, li ale Kap Ayisyen. Men genyen de moun ki pa gen kenn kote pou yo ale. Defèt moun sa yo ki pa gen kenn kote pou yo ale, yo oblije kanmenm rete nan komin Machan Desalin pou petèt rete la, tann jou, petèt y ap boule yo, y ap boule kay yo, y ap boule, y ap mouri, eksetera. Yo rete tann sa paske se de moun ki pa genyen kenn kote pou yo ale. Leta pa fè anyen. E ban m pataje enfòmasyon ansanm avèk nou. Nan nivo Machan Desalin, sa genyen lontan n sonje, genyen de videyo atravè rezo a kote gwoup gang yo, nèg yo te kraze komisarya nan Machan Desalin. Donk sa vle di Machan Desalin n ape pale la, nan moman sa, li pa genyen polisye ladan l. Ok, si genyen de biwo leta ki ouvri nan Machan Desalin, se bandi yo k ap touche ladan yo, se bandi yo k ap fè e defè ladan yo. Ok, donk anpil moun ap di tèt yo jodi a, operasyon lapolis pou kouri dèyè bandi kokorat san ras yo ki rantre nan bouk Ti Rivyè Latibonit, nèg yo pa pouswiv nèg yo. Paske, ann di, retire nèg yo sou wout nasyonal la, wi li bon, se de bon ton, pouse nèg yo al mete nan sitiyasyon difisil on gwoup moun, on gwoup moun ki nan komin Machan Desalin, se tankou lave men siye atè. Donk, sa montre a klè, otorite ki nan peyi a, nèg yo pa genyen volonte pou kraze tout bon vre gang yo. Yo pa genyen volonte sa pou kraze tout gang yo. Donk, plizyè komin ki ekstrèmeman enpòtan nan depatman sa jodi a, se bandi yo ki kontwole. Plizyè espas jodi a, se bandi ki kontwole. Ok, nou ka site yon pakèt komin, jodi a se bandi, pa genyen lapolis nan komin sa yo, pa genyen biwo leta nan komin sa yo, pa genyen sèvis nan komin sa yo. Donk, se de moun ki lage pou kò yo e pandan de nèg ki nan leta, chak maten, chak jou, nèg yo ap fè videyo, y ap ekri tèks sou paj primati, y ap ekri paj, e tèks sou paj laprezidans, kòmkwa gon bagay serye k ap fèt la. E poutan, jodi a, nan moman n ape pale la, sitwayen nan Machan Desalin kontinye ap sibi vyòl nan men gwoup gang Savyen e kokorat 'san ras. Fòk nou di ke sitiyasyon an li vrèman dejenere o nivo de se departeman e jiska prezan n ta kapab di genyen 2 gwoup gang ki pi pwisan anba la. Se kokorat 'san ras ansanm avèk bandi Savyen. Kokorat 'san ras anpil fwa lapolis li menm li fè demonstrasyon pou ta kapab frape yo men eske o final malgre genyen kèlke enfrastrikti ki pran kou Lapolis kraze yo, men eske lapolis vrèman atake pwoblèm nan a fon nan depatman sa a? Paske tout sa yon moun ap di tèt ou, se operasyon elipòte, itilize dwòn pou kapab frape bandi Savyen ak bandi Kokorat 'san ras. Imedyatman, 2 gwoup sa yo ta jwenn yon ti aktivite, ebyen ou ta kapab di depatman ta prèske totalman debloke. Paske se yo menm ki acheval sou plizyè komin nan depatman sila. Lòt enfòmasyon nou pote ba ou nan kad emisyon sila, Lapolis Nasyonal Dayiti li resevwa jedi 25 jen 2026 yon flòt 100 veyikil tout tèren pou kapab ranfòse kapasite operasyonèl ajan yo e pou amelyore tou sekirite popilasyon an sou ansanm teritwa nasyonal la. Don sa a. Gouvènman kanadyen an bay via Biwo Nasyonzini pou Sèvis Apui ak Pwojè, UNOPS. Li enskri nan kad yon pwogram standardizasyon ak modènizasyon pak otomobil Lapolis Nasyonal Dayiti pou peryòd 2025 2027. Seremoni sila a, li dewoule an prezans direktè jeneral AI an, André Jonas Vladimir Paraison epi manm wo kòmandman ak patnè epi òganism entènasyonal. Fòk nou soulinye ke machin sa yo reparti nan diferan depatman jewografik nan peyi a epi tou diferant inite espesyalize nan lapolis nasyonal. Dotasyon sa a gen ladan li prensipalman veyikil patwouy, fougon ki yo menm la pou kapab bay sèvis nan kesyon mobilite ajan epi tou ranfòse prezans yo nan zòn ki pi sansib yo. Lors de sa prise de parole devan Òganizasyon Nasyon Zini, minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn nan, ki se Sandra Polemon, li di 2 mo, lapè, men pa lapitye. Se yon fraz ki make atansyon anpil moun. Lapè, pa lapitye. Sa vle di nou pa bezwen pran pitye pou pèp ayisyen an. Men nou bezwen kòmsi yon entèvansyon. Nou bezwen yon bon kout men. Si moun sa yo ki nan entènasyonal la antre nan lojik sa pou bay bon kout men an, ebyen yo kapab rive ede nou. Men pa bliye, moun ki nan tèt Trinite Malefik lan, ou konnen l deja. E moun sa a, antite sa a te la 1994. Li te debake an 1915. Li te vin okipe Ayisyen. 1994, li debake. E lè l prale, l kite yon pakèt zam nan peyi a. Kounye a, di tèt ou, moun sa ki kòmande rejyon an, kiyès k ap kapab retire w anba grif li toutotan nèg k ap fè politik isi, nèg ki nan djòb isi, ebyen, nèg ki bandi tou kèk nan yo, yo pa retire kò yo nan atitid chen kou chan an. Ann tande Sandra Polémon. E wi, nou te deplase pou misyon sa a e nan Nasyonzini ki te kòmanse le 22 e k ap fini jodi an. Men yè se te asanble jeneral lan kote sekretè jeneral lan te la, prezidan komisyon konsolidasyon de la pè a avèk vis sekretè jeneral lan ke m te gentan rankontre yon jou avan. Men nou te vin pale de lapè. Nou te vin pale o non gouvènman ke Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ap dirije a. Men sitou nou te vin pale, nou te vle pale avèk gravite, lisidite e espwa. Paske nou se yon pèp ki te di non e ki ke m kwè e ke nou toujou vle di non. Nou te di non ak esklavaj. Nou se premye pèp nwa o mond. Nou vin di devan Nasyonzini ke nou se yon pèp ki deside refize renonse avèk avni yo. Nou konnen ke lapè, se pa yon bagay nou jis kapab dekrete, men sa li menm li konstwi. Mwen kontan jan ou fè entwodiksyon an. Nou te vle pase mesaj lan pou montre ke yon jèn fi ki te brize pa lensekirite e ki te viv swa deplasman, swa vyòl, swa nenpòt ki sa l te kapab viv pandan kriz ke n ap travèse a, men nou montre ke nou kapab, li kapab rekonstwi. Li kapab tou ede de lòt moun ou de lòt jèn fi, de lòt sivivant e remonte pant lan. Nou te pale tou de yon jèn anfan ki ta dwe sou ban lekòl, ap aprann istwa, ap aprann jewografi, ap aprann matematik, men ki te rekrite pa yon gang. Nou te vle montre yo sa se pa desten nou. Sa n ap viv la jodi an se pa desten nou. Wi, nou kapab travay pou gwoup moun sa yo, pou jèn fi sa a, pou jèn anfan sa a kapab reyensere nan sosyete a e kapab vini yon batisè de pè. E nou t ale pli lwen pou nou te di, wi, sekirite a li endispansab. Wi, nou pa ka viv san sekirite paske pou nou, deplasman de yon andwa avèk yon lòt, se yon dwa fondamantal. Men nou te vle di yo tou, li p ap sifi. Si li pa akonpanye pa jistis, pa jèn yo ki kapab jwenn travay, pa ofri jèn yo dè zopòtinite kote yo ye nan nenpòt kwen nan peyi a, pou si l pa akonpanye pa pwoteksyon fanm yo e san ke li pa akonpanye pa chak jèn ki konprann ke nou kapab, Leta ka mennen espwa ba yo kote yo ye a. Pou nou pa gen tout deplasman sa yo e de la pwovens vè Pòtoprens, paske Leta ka ofri chak sitwayen ki sou teritwa sa a espwa kote menm yo ye a. Sa vle di on moun ki rete Kòniyon, on jèn ki rete Kòniyon, on jèn ki rete, ki soti Karis, on jèn ki soti Abriko, li kapab reyisi vi l kote l ye a san li pa bezwen kite kote l ye a pou l vin Pòtoprens. Paske gen anpil deriv nan. Gen anpil fristrasyon nan deplasman yo ki vin koze nou anpil ensekirite e se pou sela ke jodi an pandan ke nap mande sipò avèk zanmi nou yo, avèk patenè finansye nou yo, nou vle yo tou, men kisa nou vle kòm èd, men ki oryantasyon nou vle bay èd yo, men ki kòdinasyon nap fè avèk èd yo pou nou kapab jwenn plis rezilta, pou ke èd yo pou ke nou redui doublon yo e pou nou kapab jwenn rezilta, sa kapab pèmèt ke nan èd n ap jwenn yo, nou pèmèt sitwayen yo pa bezwen kite kote y ap viv lan pou yo vin Pòtoprens, pou yo vin chache yon lavi ki nan tèt yo, yon rèv ki pa reyalizab. E w ap dakò avèk mwen, GPPC, Anpil fwa, lè jèn nan soti nan peyi l, li vann tè l, vann kabrit, li vann tout sa l posede pou l vin Pòtoprens, paske menm fanmi l li kite dèyè a gentan gentan konte sou li. Lè l vini, rèv sa l t ap viv lan, rèv sa l te reve a li pa jwenn li, li gen anpil chans pou l antre nan nenpòt ki bagay paske li ekspoze avèk nenpòt ki bagay, antre nan gang, li ka antre nan nenpòt sa ki pa sa, e se pou sa k fè nou di ak tout patnè, ak tout patnè finansye yo k ap sipòte nou, nou di tou a Nasyonzini, men kijan nou bezwen èd yo, nou pa bezwen dè èd ki fragmante, nou bezwen èd ki kòdone e ke se Leta ayisyen, se gouvèneman ayisyen k ap di men ki kote nou bezwen l, men kijan nou bezwen l pou nou kapab rive sou tout moun. La ministre, non pa m se Yves Manuel, kesyon m gen pou ou, e mesaj sa ou prezante devan Nasyon Zini, èske selon ou menm ce message a été entendu par les partenaires d'Haïti? A été entendu par? Les partenaires d'Haïti. Wi, nou te fè mesaj sa pase, jan m sot di l talè a, devan sekretè jeneral lan ki te fèk fè yon vizit ann Ayiti. E fè m konfyans, moun Nasyonzini yo, yo konnen sa n ap viv. Yo konnen, e paske mwen kont, anvan ke nou fè mesaj sa pase, nou genyen anpil rankont bilateral avèk plizyè misyon ki nan Konsèy Sekirite a. Nou rankontre avèk plizyè manm Konsèy Sekirite a e jiska jodi a, nou gen dènyè reyinyon nou avèk plizyè gwo manm nan Konsèy Sekirite a, tankou Lafrans, Lachin, e pou m site sa yo sèlman. Wi, yo konsyan de mesaj lan, e se sa k fè nou te fè yon mesaj imaje, montre yo men sa n ap viv e men kote nou kapab ale. Sa vle di ke e nou p ap renonse avèk avni nou paske jodi a nou an kriz. E nou montre yo tou kriz lan, chak kriz ka yon opòtinite. Wi, yo tande e yo non sèlman yo sa te eksprime nan vizaj yo, yo te konprann, men aprè, gen anpil ladan yo ki te vin di n mèsi pou mesaj lan e nou bezwen plis mesaj konsa paske sa kapab pèmèt motive de lòt manm, non sèlman Konsèy Sekirite yo, men e manm ki gen dwa veto yo pou yo aji pi serye anvè Ayiti e sou kriz nou menm jodi a n ap konfwonte. Demande la paix, pas la pitié. E fraz sa li make diskou w lan. E poukisa li te enpòtan pou fè distenksyon sa a? Paske Ayiti se manm Nasyonzini. Nou pa vle nou pa vle montre ke nou vin ap chache pitye. E se sa k fè nan tout rankont mwen avèk rankont bilateral ke nou fè yo, nou pa pale de èd, nou pale de sipò. Sipò avèk yon peyi ki se manm Nasyonzini. Sipò avèk sitou misyon Nasyonzini genyen nan kesyon lapè, nan kesyon sekirite, nan kesyon imanitè. E se pou sa k fè, nan mesaj nou an, nou te pase l klè. Nou di ke nou bezwen yon, nou bezwen yon nexus de Nasyonzini imanitè, pè e devlopman. Se di ke lè nou genyen nexus sa ansanm, sa kapab ba nou plis rezilta. Sa kapab gade chak vi ki restore, chak èd imanitè ki sove dè vi, chak konsolidasyon ki restore konfyans e chak devlopman ki kreye dè opòtinite, e nou te di l klè, se sa ki kapab kreye kondisyon yon stabilite veritab e se sa ki kapab ba nou lapè. Nou mande yo pou yo pa sèlman gade konsolidasyon an, men pou yo gade èd imanitè yo. La dènyè fwa nou te rankontre avèk OCHA, nou te ki yo menm ki entèvni sou kesyon èd imanitè e nou te gade sa ansanm avèk yo tou pou nou gade èske nou kapab fè kowòdinasyon sa avèk Nasyonzini ki kapab pèmèt si e paske nou konnen gen plizyè biwo de Nasyonzini an Ayiti, si nou kapab si nou kapab fè yon kowòdinasyon pou pèmèt ke pa gen doublon ant biwo ki pote èd imanitè yo e biwo konsolidasyon yo e an menm tou biwo k ap aji sou kesyon devlopman e avèk rezidans kòdonatris peyi an Ayiti a ki se te madam, ki se madam Kwasi, nou genyen plizyè diskisyon konsa ansanm avèk li. E li menm li prè, e nou te jwenn mesaj lan tou avèk rankont ke nou te fè e Nasyonzini yo tou, nou wè rankont n ap fè an Ayiti avèk Nasyonzini yo sou devlopman, sou èd imanitè, avèk konsolidasyon de lapè yo, nou wè mesaj yo pase, paske lè nou rive o pli wo nivo, nou jwenn Madam Kwasi pase mesaj yo e jodi a yo prè pou ede nou devlope yon pwogram nasyonal de stabilizasyon e de relans ekonomik, sosyal e teritoryal ke nou pral genyen pou nou kopilote ansanm avèk yo e kote nou pral genyen ministè sektoryèl yo ki pral pilote li, menm si se nou menm anba lidèchip premye minis lan, la primati, nou menm nou pral gen pou nou fè kòdinasyon jeneral yo e nou pral gen ministè finans ki pral fè jesyon yo, men pral gen yon kopilotaj ant Nasyonzini e Ayiti pou ke nou gade, nou fè kòdinasyon yo alabaz, nou bay oryantasyon yo alabaz, pou ke nou kapab fè swivi e evalyasyon pandan ke y ap fè mizannèv, ministè sektoryèl yo ap fè mizannèv yo, kòmkwa, kòmsa nou kapab jwenn rezilta vizib e mezirab ke n ap chache yo, konsa n ap, n ap, lè se nou k ap kòdone, n ap evite gen doublon, n ap evite ke kote imanitè ap aji, se pa la komite konsolidasyon ap aji, kote konsolidasyon, komite konsolidasyon an ap aji, se pa la komite devlopman yo ap aji e kòm kòmsa nou kapab jwenn de vrèman rezilta ki vizib e mezirab. Madam Paulémon, non pa m se Darius Jean François. N ap toujou rete nan diskou a, kote ke nou wè nan kad entèvansyon w lan, ou soulinye nesesite pou lapè retounen nan peyi a, e de manière à ce que lespwa li kapab rekòmanse boujonnen. Men pi ba, ou soulinye ke lapè se pa absans vyolans, lapè se yon fanmi ki ka nouri pitit li, lapè se yon manman ki rejwenn diyite l. Kèlke pa, moun k ap tande yo la, y ap santi gon mesaj ki kòde nan sa w di a. Ki mesaj ki kache nan diskou sa a, Madame la Ministre? Nou, nou pa genyen okenn mesaj ki kache, paske nou se de teknisyen k ap fè travay nou, nou pa genyen pou nou pase, pou nou genyen mesaj kache. Men sèlman sa nou te vle e, sa nou te vle di, sekirite a li endispansab. Jodi a w ap dakò avèk mwen, pou ni mwen ni ou, e pou deplase vè le nò, pou deplase vè le sid, se yon kaskèt chinwa. Sa vle di ke nou oblije ap mande woulib elikoptè oubyen ap tann avyon pou n ale dan le nò oubyen pou n ale dan le sid. Nou dakò, dwa de sikilasyon an, li endispansab. Pou nou, se youn nan dwa e fondamantal e dwa imen. Men nou di tou, li pa, se pa sa sèlman n ap chache. Sekirite an vrèman, li ka, li ka, li ka fèmen bouch zam yo. Men, se sèlman lapè ki ka pote espwa. Se sèlman lapè ki kapab, se pa sèlman absans vyolans. Paske nou menm, nou kwè lapè se yon fanmi ki kapab pran swen pitit li. Se yon fanmi ki kapab voye pitit li lekòl. Se yon fanmi ki kapab espere ke li gen pitit lan, li envesti nan li e ke timoun nan p ap pèdi trajektwa li. Se yon timoun tou ki ale lekòl, ki gen yon rèv, ki pa wè ke li bousiye pa lensekirite e ke e ki kapab sòti de matènèl, fè preparatwa epi ale nan inivèsite, reyisi vi li. Dayè, se sa ni mwen, ni ou, nan jenerasyon pa nou an, nou te, nou te genyen kòm yon vwa vrèman de reyisit. Nan sans ke nou ale lekòl, nou aprann, nou bat bèk nou, epi nou di ke men sa nou ta renmen vini demen. Pou nou, se sa ki lapè a. Pou nou, nou pa gen okenn mesaj kache, men vrèman, se yon manman, se yon jèn fi ki rejwenn dinite li. Paske nou pa kapab, nou pap ka gen yon bon sitwayen lè chak jou diyite yo ap blese, lè chak jou yo oblije ap kouri, nou konnen nou genyen de fanmi ki pèdi tout sa yo genyen, se pandan yo nan lari yo di yo pa rantre. Mwen menm, nou menm petèt nou gen dwa pa viv sa, men gen anpil moun nan sosyete a ki te genyen de gwo kay e se pa nenpòt ki ki oblije ap mache dòmi kay moun, pitit yo yon bò, papa a yon bò, madanm nan yon bò, si te gen 6 moun nan kay lan, yo chak oblije pral dòmi kay yon moun. Sa vle di ke se yon moun ki pèdi diyite l. Se yon moun ki oblije ap pran move jan lakay de zanmi alòske l te posede kay li. Pou nou, se sa ki lapè a. Se di, e se sa n ap chèche. Se yon moun ki pa ka gade nan mur lakay li pou li wè foto madanm, pitit, foto fanmi an. Sa vle di menm sa a yo pèdi. E nan rankont nou fè avèk patenè yo, nan rankont ke nou fè avèk bayè yo, nou toujou pase mesaj sa a. Lè n ap pale de retwouve diyite a, n ap pale de yon fanmi ki kapab retwouve menm foto ke l te fè an fanmi, menm foto pitit li lè l te gen 1 an, menm foto pitit li lè l t ap gradye nan kindègadenn, menm foto pitit li lè l t ap gradye swa sètifika oubyen al inivèsite. Pou nou, se sa ki pè a. E se sa n ap chache jodi an, menm si ke moun yo e pa ta ka rejwenn tout sa ke yo te pèdi, paske se pa sèlman byen materyèl ke moun yo pèdi. Men moun yo pèdi kòmsi de byen emosyonèl, de byen familyal ke yo gen dwa pa janm kapab rejwenn ankò. Men at least, omwen, si ke nou pèmèt moun yo kòmanse retounen lakay yo, si nou pèmèt ke moun yo retwouve mezon yo malgre jan ke l ye a, nou panse ke nou kapab ba yo on minimòm de pè ou on minimòm de diyite e se sa nou t al defann devan Nasyonzini. Kòm diskou an nou te gen 5 minit dentèvansyon, w ap dakò e pa tout mesaj nou t ap gen tan pou nou pase, men nou te pase esansyèl yo. E an nou eseye gade yon lòt aspè byen rapid nan diskou a. E ou pwone yon apwòch global pou reponn a kriz ki ap brase bil peyi a. E poukisa, selon ou menm, apwòch la dwe global? Paske pou nou menm, chak pèp, nou di sa, merite lapè. Ensekirite a, nou di li pa konnen fwontyè, men espwa non plis, li pa dwe konn fwontyè. Se sa nou te vle di e se pou sa k fè nou di ke apwòch lan dwa global, imèn e dirab. E nou te di poukisa, sou ki apwòch. E nou sot di ki apwòch nou te vle entegre a, se imanitè, pè e devlopman. E se pou sa k fè nou di li dwa global, imèn e dirab. Donk ou afime, Madam Paulemon, ke on jèn li kapab chwazi on anplwa plito ke li al antre nan gang, e si opòtinite a li jwenn li. Men nan m t ap di w, e èske nou genyen de pwogram ki egziste o nivo gouvèneman pou ofri altènativ sa yo, e kòman konvenk lè jèn jodi an ke leta li kapab e on pèspektiv davni? Sa nou, sa w ap dakò avèk mwen, Leta li la pou l kreye kondisyon pou moun travay, pou moun sikile, e Leta se la ki, e li menm ki garan tout sa yo. Men, Leta pa kapab bay chak jèn travay, si n ap dakò avèk mwen. Sa nou menm nou vle fè, jodi a nan gouvèneman an, se pèmèt jèn yo genyen de metye. Genyen de metye ki kapab pèmèt ke yo viv san yo pa oblije al travay nan Leta a. Se pou sa k fè nou genyen de pwogram avèk ministè edikasyon nasyonal ke nou pral mete an plas la, pou pandan vakans lan nou kapab ofri vrèman dè jèn dè metye tankou plonbri, tankou elektrisite, tankou masonri, tankou nou ap gade kòman nou kapab entegre. Jodi a w ap dakò avè m gen anpil travay ke jèn nan ka fè sou òdinatè li, swa atravè entèlijans atifisyèl, atravè rezo sosyo, swa e gade kijan nou kapab ede yo pilote e kesyon entèlijans atifisyèl yo pou ke li avni jèn yo pa depann sèlman de on djòb anndan leta a, men ke kote yo chita a, yo oubyen nan katye ke yo ye a, yo kapab ganye vi yo, yo kapab e prepare avni yo. Se di jodi a nou pa sèlman nou menm n ap mande e oubyen n ap mande sipò avèk e zanmi nou yo, avèk patenè finansye nou yo, men n ap travay tou pou nou ekipe jèn yo, pou nou kapab fè gang oubyen kriminalite a mwen atraktif pou yo. E se pou sa n ap travay darachpye. Nou gen yon pwogram nasyonal ke nou sot mansyone ke n ap travay sou li e n ap gen pou nou lanse byento. E n ap la n ap travay sou fichye teknik yo ansanm avèk Nasyonzini e ansanm avèk de ansanm avèk direksyon teknik nou yo ki anndan e ministè planifikasyon pou ke pou nou wè kijan ni kesyon travo a wot entansite de mendèv yo, kijan nou kapab kòmanse avèk yo pou ke nou fè on oto rekonstriksyon, lè n pale de sa, nan katye n ap gen pou n entèvni yo, nou pran moun ki nan katye yo pou yo travay. Men w ap dakò, nou poko kapab fè l nan tout katye. E nou p ap gentan fè l nan tout katye nan 3 mwa, nan 6 mwa. Men, pandan ke n ap gade e pati sa yo, travo a wot entansite de mendèv yo, men kijan nou kapab ekipe jèn yo a dè metye rapid, ki kapab pèmèt ke sou katye lakay yo, yo konnen si yo bezwen yon elektrisyen yo ka rele yo, yo bezwen yon plonbye yo ka rele yo, konsa tou pou nou wè kijan nou kapab ede yo pilote entèlijans atifisyèl lan e gade kijan yo kapab pilote teknoloji an pou ke kote yo ye a, yo kapab ap prepare avni yo e ganye vi yo dinyeman e fè ke kriminalite e gang nan mwen atraktif pou yo. Des jeunes, et ou évoke que la femme doit être au cœur de la reconstruction, donk se mwen menm ki mete doit être la, men poukwa, poukwa, madame Polémon, la femme doit être au cœur de la reconstruction? W ap dakò avèk mwen, depi mwen menm m ap leve m te timoun Kòniyon, mwen toujou wè ke se fi yo ki al nan mache, se fi yo k ap fè komès, ke se fi yo an majorite ki te motè kòmsi vrèman fanmi an. Pou nou menm, pa kapab genyen rekonstriksyon san fanm yo. Pa kapab genyen avansman peyi a san fanm yo. E se pou sa k fè nou pa dwe kite fanm yo dèyè. Nou pa pote yon mesaj ki di jan kòmsi feminis, men nou pote yon mesaj ki lisid. Paske fanm yo dwe fè pati de devlopman peyi a, fanm yo depi le mond è mond se nou menm ki te toujou ap pilote ekonomi peyi a. Pou sa, e pou sa rive posib tou nan sa ke nou di n ap fè a fò fanm yo patisipe plènman nan lavi nasyonal lan, fò fanm yo patisipe nan motè ekonomik lan, dlo, lè n ap mete dlo nan motè kòmsi ekonomik lan pou l derape, nou pa ka ale san fanm yo. E se pou sa k fè nou kwè ke fanm yo dwe jwe yon gwo wòl. E yo dwe jwe yon gwo wòl nan rekonstriksyon, nan motè ekonomik peyi a. Ki plas nou akòde nan gouvènman sa a l'inclusion des femmes? Scoop! Bon, e nou genyen e nou dwe di avèk e premye minis lan e mèsi e n ap wè nou pa se pou premyè fwa ke nou genyen tout fi sa yo nan gouvèneman an e nou pa genyen de fi nan gouvèneman an ki p ap avanse w ap wè tout medam yo ap fè travay gouvènman an w ap wè pou semèn sa a nou te genyen e madam Forbin ki te Panama mwen menm mwen te dwe rejwenn li Panama paske se nou menm ki te pote kandidati nan AEC nan komisyon mobilizasyon de resous yo, men nou te ansanm Filadèlfi. Lè nou vin gade pa rapò ak eleksyon ki t ap fèt le 20, e nou menm ki t ap kòmanse misyon nou nan Loni 22, ebyen nou te antann nou pou ke se li menm ki te akonpanye de yon nan ministè planifikasyon ki te al defann kandidati lan, e kandidati lan se pa pou ministè planifikasyon, men se pou Ayiti. E nou antann, nou te antann nou sou sa, sou kesyon mobilizasyon de resous yo, planifikasyon ki genyen, ki dwe genyen e plas lan. E se yon dam, se madam Guerrier, ki se direktris koperasyon ekstèn nou, ki te pote l kandida, e se li menm ki genyen pòs lan. Sa vle di ke nou genyen yon, jodi an, de fanm k ap travay, nou genyen 2, nou genyen 5 fi minis, e nou genyen yon sekretè deta e ki nan kolektivite teritoryal yo. Sa vle di ke nou genyen fi yo, nou gen fanm yo ki entegre gouvèneman an plènman. Sa vle di jodi an, e nan sou kesyon enklizyon fanm yo, li klè e nèt e nou kapab wè li à l'œil nu. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!